M ap manje vyann san rete la, wi, men. E mwen, m pa rete zo yo non, men. E chak dimanch m konn goute yon ti vyann, wi, brother, men. M pa rete zo yo. Ban mwen kraze sa ankò. Pase m bag la. Pa monchè, mwen fout pase m bag la menn. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Amen. Frè Swaga, acceptez-vous de prendre Sè Katiana, alias Pèlen Pro Max, pou madanm ou, pou mete l anndan kay, pou w cheri l, malgre w still konn l ap fè pèlen sou ou? Amen. Èske w te konnen, malgre Sè Katiana konvèti a, men avan sa l te yon rat, li fin konvèti a, l still toujou rete yon rat? Amen. Èske w te konnen li jete depòte marasa pou fè Wilford? Gen koka, ou wè koka sa? Koka sa diferan. Depi e la w achte l li diferan. Li gon grenn bri la brother m renmen. Yeah, yeah. Sa e 100 goud li vann wi. 100 goud li vann? 100 goud. Enben n ap peye l tou. An bèt. Nèg yo, wè vwazen, vwazen. Ah mwen. Ah moun sa yo ka vann vwazen. Ay! M pa renmen l brother. Twòp gaz. M ta bwè bagay sa menm. M pa bwè bagay sa yo brother menm. Oh, kenbe a fò. Kenbe a fò. Non, non, nèg. Ban m montre, ban m kenbe pou nou, paske. Non, pa bezwen. Talè monchè, brother. Men se si n pa bwè bagay sa yo. Sa menm li ta yo wi brother. Yo, poze foto de la. M poze. Yeah. Sa rele, kòman? Atomic. Sa vann 170. 170 goud. Wi. N ale, n al achte l. Vwazen vann nèg yo, vann nèg yo, fè nèg yo peye yo avan yo ale. Ou tande vwazen? Gaz pi rèd brother min. Bon, gen byè. Talè, talè. Gen byè, gen byè. Gen prestige, prestige. Prestige bon fò. Sa vann 150. Sa pa tann pou nou? Sa pa dous menm. Sa pa dous menm brother min. Remèt misye sa menm, m pa vle sa. M pa vle sa brother min. Yo, misye pran koka sa e pa. M kenbe, m kenbe l, kenbe. Yo, kòman? Yo te fè n pa achte. Ban m debouche pou nou. Non brother, adan yo debouche bagay sa yo menm. Ou pa ba nèg yo respè, nèg yo gen dan. Alèz brother min. Ou pa dakò? Yeah. Sa fè de bagay nèg yo pran vwazen. Sa pou twa. Kisa misye bay moun la menn? Li pa dous menm non menn. Ay prestige m ba nou an wi. Kisa ka misye prestige? M pa bezwen sa brother menn. Bagay la tankou yon pise wi menn. Mwen ba nou dlo. Yo ban m yon sachè dlo la brother. Dlo pa bon non. Yeah. Mwen bebe vwazen m pa rete non kòm ou pa ban m bagay la. M ale tande vwazen. Vwazen m ale. M ale, m ale, m ale. Genlè dlo a n ap peye brother min. Chachou, sa k met kilòt sa? E pa kilòt ou? Chachou reponn mwen, sa k met kilòt sa? Kilòt sa, sa k met li? Sa m konnen e kilòt ou wi Marilyn. Kilòt mwen? Wi. Ban m poze w yon kesyon. Ou konn met mayo? Wi. M konn met chòt ou? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ou vle di m pa A few minutes later. Vwazin, vwazin, vin gad kilòt mwen sou mari m. Kòm m te konn met kalson, jodi a w met kilòt mwen. Mache. Langyèt! E pa kilòt sa te sou Brunèche yè swa? Kòman? Oh! Gad kòman l chita byen nan bouda bòdè a, mesye.